pase nan zòn nan nou men. Ap pran la bon, m oblije desann men. Sa gen w fre konsa? Ah vwazin, ou konnen. Ebyen, dakò, m ap vini. Sa e manje m li ye. Ou pa rekonèt mwen, ou wè m ap pase w rele m, sa pou fè m? Ah cheri, yon bèl timoun tankou w, ou ka toujou jwenn gason rele w. Sa pa yon pwoblèm pou sa. Ebyen pa gen pwoblèm, ou kapab. Wi, ou kapab pale, m ap tande w. Cheri, non pa m se Ricardo. Jis m toujou avè w. E m ou se yon bèl timoun ke m renmen anpil. E m se yon moun k ap viv pou kò m, m pa gen madanm, m pa gen pitit. M vle ofri w kò m, kè m, e an menm tan m ap ofri w kè m nan, m tou prè pou m livre w tout sa m genyen. M ap viv pou kò m, w ap gade tout apatman sa w k lòt bò a, se mwen k ap viv ladan l pou kò m, e rat k ap flannen ladan l. Menm machin, m pa gen tan pou m woule yo. So, gad pou wè sa w te ka fè mwen. Waw! Wi m byen kontan paske m te bezwen yon moun konsa sou wout mwen. Sa fè lontan ke m ap chèche l men m pa janm ka jwenn li. Kòm gason yo toujou blofè, yo konn di w y ap ba w sa, y ap ba w sa epi poutan manti. E m renmen w anpil. M renmen w depi w ap ban mwen yo, m te byen bezwen moun sou depi lontan. Dakò, pa gen pwoblèm. So, cheri m p ap fòse w pou kwè nan mwen, pase tout gason se gason men tout gason pa menm. So, an palan ban m tou ba w nimewo telefòn mwen, si w bezwen m, wa rele m. Kòman, kat sa a se yon kat ki sa li ye? Ki sa l reprezante? Waw, sa ki mèt la wicked. Si m ba w ti kat, w ap wè nimewo m ladan l, w a rele m. Ebyen, a la pwochèn cheri, n a pale yon lòt lè. Dakò. Kivens! Ricardo! Sa ki poze? Mesye, ti chita pa gen pwoblèm, mesye yo awa. Toujou la tèt frèt wi man. Yo, m p ap ba w manti patnè, m tou swe, m tou bouke menn. Gon grangou k ap trakase m la menn. Gad pou wè sa w ta fè pou patnè w non menn. Yo menn, ou konnen m t ap bra ti mesye yo la menn. Pa gen kòb non awa, sèl sèlman 6 dola m gen la a menn. Ou gen 6 dola, eben milyonè w ye menn. Fè sa rapid non menn, jere baz ou menn. Kèt mesye, epa depi maten moun yo pa janm vin achte, sak pase komès la la? Yo pa gen cho non menn, respè. Moun love wi baz. Pa gen pwoblèm. Poze. Lè m parèt nan pòt la anndan, epi m wè anndan on pakèt moun tèt bese, moun yo tèt. Gad si 6 dola pa disparèt papa. Vin achte! Kisa w vle mesye? Ban mwen 10 goud sik, 10 goud dlo, 10 goud pen. Machann, kot bidon dlo a? Ou konnen m prese.